Au nom de la parole perdue et trouvée. Force, beauté, sagesse. Lumière, lumière, lumière sur Haïti. M ap di bon konba ak pèp ayisyen an. M ap di bòn ane ak pèp vanyan sa a. M ap di bòn fèt endepandans ak tout Ayisyen k ap viv ann Ayiti ak sila yo k ap viv lòt bò dlo. Ane 2025 la, li kite yon gou amè nan bouch nou, kote anpil konpatriyòt ap kouri monte ak pakèt sou tèt yo, yo pa konn ki sen pou yo rele. Bouch pa gou sa mete dlo nan je anpil nan nou. Se pa t yon 12 janvye, se pa t yon goudougoudou ki t ap souke tè a, men se pito gwo van ensekirite òganize pa bòt fere ak politisyen san konsyans anba je mouche Leta. Se poutèt sa, m ap mande pèp ayisyen an pou yo koupe fache ak move dirijan san konsyans ki pa vle nou viv ak diyite nan respè. M ap di bon konba ak tout Ayisyen jounen jodi an ki pa ka pran wout pwovens pou yo al bwè soup joumou ak gran paran yo, paske sistèm sa vle nou pèdi tout tradisyon nou yo. Bon konba ak tout Ayisyen k ap viv move moman, nan move kondisyon, anba lapli, solèy ap seche yo. San konte kolera k ap ravaje yo anndan kan yo. Se poutèt sa, m ap mande ak tout Ayisyen, soti nan dirijan nou yo, rive sou timoun ki apèn pral lekòl, pou nou aprann renmen peyi nou. Peyi nou, se tè zansèt nou kite pou nou. Nou gen responsablite anvè peyi nou. Dirijan nou yo, chak grenn Ayisyen, reflechi, paradi a pa lòt kote. Kòmanse di tèt nou, kraze brize a p ap mennen nou pyès kote. Dayè, nou wè rezilta kraze brize a deja. M ap di nou, se patisipasyon nou chak, se efò nou chak ki pou fè chak swè, chak sa nou swete pwòch nou yo reyalize pandan ane 2026 la. Si n ap di moun yo bòn ane, di l ak tout kè nou e fè anpil efò pou ane a li pase byen pou moun sa ki bò kote n nan. An nou youn renmen lòt. An nou youn met tèt ansanm kole zepòl pou nou pèmèt ane a pase byen. Se ap yon desizyon sajès si nou ta kole zepòl pandan ane 2026 la pou van chanjman an rive vante nou tout bon. Bon konba pèp ayisyen, bòn fèt endepandans, bòn ane. Se te Reginald Souffrant, sitwayen angaje.